Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph nan Oakland Park, Florida. Mwen avèk 2 mesye la ki genyen anpil sèvis ke y ap ofri kominote an. Bon, mwen m nan bòl grès mwen jodi a. So, mwen pral ba yo tan pou yo kapab di nou ki sèvis ke yo ap ofri kominote an e kòman ke yo kapab ede nou. Avoka Lana, mèsi pou chans lan e mèsi pou prezantasyon an. E nou menm nou se asirans sante n ap ofri sètansi, men nou gen lòt sèvis nou ofri tou. Nou ofri tax, nou ofri sèvis credit repair. So, youn nan premye bagay pou nou di, nou konnen jan asirans ye. Li, kon menm jan ak asirans machin, se lè w pa bezwen l, lè w panse w pa bezwen l, ou ba rive nenpòt aksidan. Men youn nan bagay ki toujou fè moun mal nan sans sa, nou toujou prefere kache, nou toujou prefere pèdi tan, olye nou al chèche swen. Se vre, se pa tout moun ki aksepte al pran swen. Western, yo di oksidantal yo, nou pral chèche, oubyen se fèy, se te, tout sa yo se bon pou jwenn lasante. Men, pwoblèm ki genyen, lè w pa ka jwenn lasante, premye bagay ki pa ka bay, se travay, ou p ap ka fè anyen, paske w bezwen sante. So, youn nan bagay nou toujou rekòmande moun, pa ezite chèche jwenn asirans nou. Li kòmanse premye novanm e l ap fini 15 desanm. So, l ap yon bon tan pou nou vrèman pwofite wè si nou ka gade ki plan nou ka jwenn, ki p ap twò chè pou nou, paske se plan, se ide a, se te pwoteje tèt nou, se te jwenn yon bagay ki bon mache pou nou ka vrèman al pran swen tèt nou. E se pa sèlman pran jis pou n di, a, m genyen l, m pa pral fè anyen, non. Li mye pou nou chèche pran swen nou, chèche pran ti check-up yo, epi wè pou nou mete nou anfòm. Michael, ki sa w ta vle di la? Yes, I think you said it all. My partner here already said it all. All I can say, you can, you know, we all over the place, all over United States. If you wanna reach out to us, phone number is at Max One Enterprise. It's 954-909-5123. I mean, 954 909 51 23. Ou kapab rele nou kèlkeswa kote w ye a. Prese, prese fè sa, paske nou pa gen tan ankò. Nou konnen mesye ki te, mesye ki, m pa vle di bagay la jan l ye a. Nou konprann. Nou konprann. So, y ap bat pou elimine pwogram sa. So, prese, prese anwole kounye a avan l twò ta, ok? Alright, mèsi anpil, nou apresye sa. So, nou menm ki bezwen asirans sante, asirans de vi, e mwen wè yo fè tax, retirement planning. So, gen anpil bagay, chita pale avèk yon pwofesyonèl pou kapab konnen, pou kapab pwoteje tèt ou e pwoteje fanmi ou. So, mwen te kontan pou m kapab genyen nou ansanm avèk mwen, e pèp la osi ap kontan pou kapab pran sèvis nan men nou. Absolutely. Thank you for your time. Mèsi anpil. All right, then. Thank you, guys. Thank you. Thank you. Bye. Bye bye.